Tankou nan anpil pwovens ann Ayiti, abitan nan Petitans ale nan mache pou y achte lanouriti pou yo manje. Mache sa a se yon kote ki sal e ki ap fonksyone nan movèz kondisyon lijyèn. Men, nan 2 zan ki sot pase la yo, moun nan kominote a fè anpil efò pou yo netwaye mache sa a. Yo envesti nan yon pwojè yo rele Twalèt sèch, gras ak zefò Asosyasyon Fanm Aktiv Petitans. Nou te wè nesesite twalèt la, sitou nan zòn kote ye nan mache a, se paske tout moun ki nan mache a, ni ozanviwon yo, se te nenpòt kote yo jwenn, yo fè bezwen yo, ki vle di nou wè nesesite a fò gen twalèt la nan mache a, paske kounye a moun yo pa tèlman gaye bezwen toupatou nan lari ankò. Se yon òganizasyon ki rele SOL ki reyalize pwojè a. Daprè espesyalis yo, pwojè sa a se plis pase yon latrin. Se yon fason pou moun fè angrè, pou ede agrikiltè ann Ayiti pwodui plis manje. Nou pran matyè fekal ki konsève depi 1 an nan bokit yo. Lèfini nou melanje yo avèk konpòs domestik, tankou rès manje nou jwenn nan jaden, po kann ak lòt matyè agrikòl. Lèfini nou mete yo nan plant nou gen nan lakou a. Jaden sa a se yon laboratwa pwojè a itilize pou fè eksperyans syantifik pou teste angrè yo prepare avèk twalèt. Nou poko deside si l ap pi bon pou nou itilize matyè sèch oubyen konpòs. Nou gen ekipman laboratwa pou nou fè tès pou nou wè kiyès ki ap pi bon pou touye vè. Syantifikman, pa gen danje nan fè angrè natirèl. Dabò, angrè a chofe nan solèy jiska 51 degre, sa ki touye mikwòb yo. Answit, matyè fekal yo vin melanje avèk konpòs ki soti nan jaden yo, sa ki vin bay yon angrè ki rich e san zodè. Kiltivatè ayisyen yo bezwen angrè anpil, paske pwodiksyon agrikòl la bese de 20 pousan nan 10 dènye ane yo, akoz sòl la k pa fètil. Nou kwè si nou te kapab rekipere mwatye nan twalèt lòm ap pwodui pou nou fè angrè, kiltivatè ayisyen yo t ap ka pwodui 17 fwa plis manje nan plantasyon agrikòl yo. Nan biwo SOL Okap gen twalèt sèch, yo fasil pou itilize. Sa se yon twalèt sèch. E sa se tèt twalèt la. M leve kouvèti a, men kote pou moun twalèt. Twalèt la tonbe nan anndan yon bokit. La, lè moun chita sou twalèt la, la, ke se fi, ke se gason, twalèt la fè yon bò, pipi a fè yon bò. La se lè moun nan fin twalèt, la se kote ki gen rib bwa, oubyen sandviye oubyen tè, ou pran, ou vide sou twalèt la, si twalèt la mou pou li seche pi vit. Epi, la se yon inwa kote pou gason pipi, la se depo kote nou mete papye pou lè moun nan fin sot nan twalèt pou li mete papye lè li fin siye dèyè li. Ok. Apre lè moun nan fin twalèt, nou kouvri tèt twalèt la, konsa, epi nou ranje tout bagay, epi moun nan tounen, li fèmen rido a epi li ale. Astis la se fè an sòt ke moun k ap sèvi nan latrin yo itilize yo kòrèkteman. Se pou yo separe dlo a ak matyè fekal yo. Sa ki diferan de lòt latrin, sèke twalèt sèch la konstwi anlè sòl la. Twalèt yo stoke nan rezèvwa. Yo fèmen andedan yo pandan 1 an, jiskaske yo sèch. Pipi yo menm konsève nan yon rezèvwa separe. Lè li melanje ak dlo, pipi a tounen yon bon angrè, paske l gen azòt ladan l. Moun nan zòn nan peye sèlman 3 goud pou yo itilize twalèt sèch yo. Avèk lajan sa a, yo peye anplwaye k ap siveye twalèt la pou li ka kenbe latrin nan pwòp. Siksè pwojè a depann de bon jesyon moun nan kominote a pral fè. Direktè SOL la, Marc-Gloire Baudelaire ap edike moun nan Petitans sou enpak pozitif pwojè twalèt sèch la genyen sou anviwònman an. Bon, jesyon kominotè a li enpòtan. Pwojè a se pou yo. Si yo pa apresye pwojè a, yo deja p ap gen yon bòn jesyon. E prèv byen klè, nou sot nan mache a la, nou wè gade yon twalèt, kòman l byen mache, kòman l ap byen jere. Se paske kominote a patisipe. SOL konstwi 45 twalèt sèch ann Ayiti, sitou nan katye popilè yo. Teknoloji senp sa pèmèt kiltivatè yo jwenn angrè yo gen bezwen. Epitou, sa ede popilasyon lokal la debarase l de fatra ki anvayi katye kote l ap viv la.